m fout l on bakchat, zozo a mouri. Lè zozo a mouri, oh, doktè di l piga l konyen a kapòt. M di si doktè di w pa konyen a kapòt, mwen menm doktè di m pa konyen san kapòt. Oh, sa vle di lè l met kapòt, li pèdi bann? Li pèdi bann. Lè m wè sa m al pran ti, m pa ka bay manti, m rive nan yon moman m pa ka kache peche m ankò. Non, pa kache. M ale, m pran yon, men sa, poukisa m t al renmen avè l? E yon ti biznis m te bezwen wi. Paske m wè tout moun fin ale, e Sendomeng lan la depi w byen konprann li, nenpòt ti biznis ou fè l ka mache, m di ah, jan m wè l gentan fè pòz li damou an la, menm si se yon ansyen granmoun ki te ka gran papa m, li sou kou m sou men m tou, ban m fon jan m pran ti kòb studio a nan men l. Oh oh! E poutan l pa ban m ti kòb studio a non. Ah e, si m te konyen san kapòt. Men 5000 dola l ba w a, sa w fè a 5000 dola sa? E, enben, rès, e se Bendel Sendomeng. Ou vin Sendomeng deja w wè kijan vi a ye. Sa apatman, se wi, sa se vre. W ap peye kay chak mwa, fò meble. Egzakteman. Se pa kòmsi, e pa, but, bon, m ka di, m pa mal Mendel. Ou konprann? Non, si mesye sa t avè w, ou ta mal konnen w se yon moun ki fimen, ki pa. Epi lè l rive ankò sou 3 jou, l voye 500 dola ban mwen. Lè m te fenk ap pale avè l, li voye 1000 dola ban mwen. Se yon moun ki bay, li donan. Men pa al pran chans nou. Al pran chans nou non. M di nou, m avèti nou. Men fò lòt yo fè eksperyans tou. Enben, mete mas wi. Waw. Men sa e di men fò yo menm tou y asepte konyen san kapòt pou yo jwenn plis kòb. Bon wi, si w bezwen, se yon game depi w bezwen konyen san kapòt y ap ba w plis kòb wi. Ou konprann? M fè ti kòb mwen. M swiv tèt mwen. Men jodi a, yo fin avè Bendel. M p ap ba w manti. M ap rekanpe wi men. L ap pran ti tan, moral la. L ap pran ti tan. Tankou mwen yè, se paske m gen gwo moral ki fè m kanpe la jodi. Ou wè, yè pou sa, wi, ou pran gwo imilyasyon. M pa t renmen kote Josma di, oh, ba w ti manje, ba w ti ji, voye w ale a. M pa t renmen sa non. Sipriz la pa t bon menm. Tankou yon ti bouzen. Oh, bay Mendel ji, ba l manje, voye l ale. Wi, wi. Stanley pa t ap di w sa. Stanley pa t ap di w sa. Bon, e menm bagay yo, e menm timoun yo, li te. Bon, m pa rantre nan zen sa, m gen twòp pou mwen deja. Enben, Mendel m ale, m p ap di plis non. Si gen moun k ap reyaji, m ap la, m ap tande yo, men m p ap pale a lòt moun. Ou pa chèch, ou pa à la recherche pour le moment, ou selibatè? Oh, selibatè, wi. Men Mendel, m pa ka al renmen a yon moun kounye a non, Mendel. Yo ka pran m, yo konyen m la. Bòbòt la gen angrenay, ou ka wè sa. Yo ka bezwen antre nan, wè se 2, bagay la nan men w se 3. M plis ta swete la si on moun vle edem ekrim sou Instagram voye ti zèl pou mwen paske n konn kijan sendomeng ye epi m nan mawon paske m pap ban nou manti Jocelyn Lafontant sa son moun ki pwisan anpil li gen lajan l pwisan sa vle di m oblije nan mawon paske l ka fè m mal li ka fè m mal li ka fè manman m mal ou konprann m oblije nan mawon si on moun vle sipòte m ou voye on ti zèl pou mwen on ti kachap ou ka ekri m sou Instagram m ap reponn ni 100 dola sa n jwenn ban mwen paske m nan mawon m pa ka met tèt mwen deyò. 20, 30, 10, nenpòt sa w jwenn. Sa m jwenn 10 dola 20 dola repa done ankò. Men kounye a w gen zèl pa w oubyen ou pral itilize pa Jihad la? Non Jihad non Mendel m gen zèl m gen zèl.